selon, n ap redi w sa, selon Benjamin Franklin, li di ke 13 bagay sa yo, si nou marye yo ansanm, nou ka fè gwo siksè nan vi an. Premye bagay la, li rele tanperans. Ou dwe gade tanpere w. Paske lè w pa tanpere w, gade, ou ap viv avèk yon espri ou pa twò byen konprann. Sètadi ke ou pa gen bon konprann nan ou. Ou pa viv nan limyè lòske ou pa tanpere. Dezyèm bagay la, li di ke ou dwe viv nan silans. Gen bagay ou wè ou pa dwe antre ladan yo, ou fè silans. Twazyèm bagay la, li di ke ou dwe mete prensip nan lavi w. Ou dwe viv avèk disiplin. Ou dwe mete lòd nan lavi w. Katriyèm bagay la, li di w pèmèt ke lespri w baze sur la résolution. Sètadi ke pèmèt ke lespri w baze sou rezoud pwoblèm. Paske pwoblèm yo, pa kite ke pou di ke ou bezwen yon vi ki fasil. Si vi an vin fasil pou ou, enben pi devan, vi an vin pi difisil. Men si ke ou batay a vi ki difisil la, pi devan, vi a ap vin fasil, menm lè pwoblèm yo ta vini. Senkyèm bagay la, li di ke ou dwe manage tan w. Ou dwe manage lajan k ap antre nan pòch ou. Sizyèm bagay la, li di ke mennen yon vi dendistri. Pèmèt ke vi w, sa ki antre nan pòch ou a, ou repwodui, ou repwodui l, ou pèmèt ke li vini nan benefis ou. Si w t ap travay a moun, gad kòman w ka fè yon moun travay avè w tou. Setyèm bagay la, li di ke ou dwe sensè avèk tèt ou, ou dwe sensè avèk moun ki bò kote w, ou dwe sensè ansanm avèk pawòl ou, ou dwe sensè avèk aksyon w. Uityèm bagay la, li di ke ou dwe viv avèk yon espri de jistis. Ou pa dwe fè moun de bagay enjis. Nevyèm bagay la, madam, mesye, li di ke ou dwe viv avèk moderasyon. Pa anvi de bagay moun. Anpil dè fwa, nou konfonn anbisyon avèk anvi. Anbisyon, ou gen yon rèv ou vle reyalize, ou vle avanse vè lavan. Men lè yon moun posede yon machin, ou rayi l pou li, gade, non sèlman ou jalou, ou vin anvi de sa moun nan li menm li posede a. Epi l pral di, nan dizyèm bagay ke yon moun lakay ou ka pèmèt ke ou fè siksè, ou avanse, li di ke pèmèt ke menm jan ke ou mete rad pwòp sou ou, menm jan ke ou mete yon tenis pwòp sou ou, pèmèt ke lespri a li pwòp. Pèmèt ke sa ke w ap mete anndan w nan, se de bagay pwòp. Epi l pral di nan onzyèm bagay la, se pou nou viv avèk trankilite. Se nòmal. Pou nou viv avèk trankilite, fò nou ta remonte anwo a. Si w pa tanpere, w ap difisil pou viv avèk trankilite. Si w pa yon moun k ap viv nan silans, l ap difisil pou viv avèk trankilite. Si ke w pa yon moun ki mete prensip nan lavi w, l ap difisil pou viv avèk trankilite. Si lespri w pa baze sou rezoud pwoblèm, l ap difisil pou viv avèk trankilite. Si ke ou pa manage tan w, ou pa manage lajan k ap antre nan pòch ou, ou depanse yo vay ke vay, l ap difisil pou viv avèk trankilite. Si ou pa sensè avèk rèv ou a, avèk panse w, avèk lòt moun, l ap difisil pou viv avèk trankilite. Paske gen yon manti ou fin bay, moun nan l ap tounen kote w, manti sa a ka mete w nan gwo pwoblèm. Enben, fòk ou bat pou toujou rete trankil. Si ke ou pa viv nan jistis, w ap fè moun bagay ki pa bon, l ap difisil pou viv nan trankilite. Epi, si ke ou gen lanbisyon sou afè moun ki ka pèmèt ke ou fè bagay mal, l ap difisil pou viv avèk trankilite. Epi nou pral wè onzyèm bagay la, douzyèm bagay la, li pral di w, fòk ou gen yon espri de venerite, madam, mesye. Gade, fòk ou konn kòman ke ou dwe an lapè pou repitasyon w. Paske anpil moun k ap viv, ou ka wè moun nan li an sante, poutan moun sa, li pa an sante avèk repitasyon l. Epi trezyèm bagay la, ki se limilite. Paske souvan fwa, nou toujou vle se nou pou yo wè. Souvan fwa, nou toujou vle pou nou rete anwo. Se kòmsi se tèt mwen pou bat. Ou toujou vle bat lestomak ou. Ou toujou vle gade, se ou menm pou yo wè. Poutan, moun ki rete kalm nan, moun ki rete poze a, moun ki rete trankil la, gade, moun ki konnen an, li toujou poze. Limilite, li pa baze sou konesans ke ou genyen. Li pa baze, paske anpil moun, dèfwa, lajan fè o yo ògeye. Hey, de liv yo li, yon kou yo pran, gade, gentan fè yo pa sanble ansanm avèk lòt moun. Enben, Benjamin Franklin li di ke yon moun ki vrèman vle viv nan imilite, pran egzanp Jezi.